M vle nou montre nou yon bagay. Ou wè sa, kote m ye a, endistri sa, se kay ofisin sa yo yo fè. Yo fè pou yo vann oubyen pou yo lwe. Men, sa w ap gade la yo, se sa ki fini. Yo gen sèlman pou yo pran yo, pou yo pote yo ale. Ou wè jan yo bèl? M pral gade si m ka antre anndan youn pou m montre w jan l konplè. A tout kle l. Nan pati sa, yo fè douch. Ap fè douch. Li avèk kle. Ou wè anndan l. Li gen douch li, li an preparasyon. Premyeman, chak moun fè yon bagay. Premyeman, chak moun fè yon bagay. Plonbri a fè yon bagay. Elektrisite a fè yon bagay. Penti a fè yon bagay. Li nan yon chèn. Gen yon chèn, moun yo se tèminazon sèlman yo fè. Wè l? Nan pati sa, yo rete pou yo fè elektrisite. Wè l? Men chèn nan. Men kòman chèn nan ale. Men kòman chèn nan ale. Chak moun fè yon bagay. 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 Men travayè yo. Chak moun fè yon bagay. Chak moun fè yon bagay. Wè la, nan pati sa, li pa gen jòn. Nan pwent sa, yo met pati jòn nan. Chak moun fè yon bagay. Chak moun fè yon bagay. Chak moun fè yon bagay. Wè la, li pa gen deyò. La e deyò. Yo mete ladan. Wè la, se tèt y ap mete ladan. Sa yo rele an espanyòl techo. Wè la, li pa gen ni tèt, ni kò. Ban m pran l pi lwen pou nou, pou nou ka konprann. Wè l la, yo mete l kanpe. La yo fè piso. La yo fè piso. Yo mete bagay yo sou piso yo. La yo mete bagay yo sou piso yo. Wè sa? A sa pa menm. Paske la l pa gen yon sòt de seramik m te kapab di li ye. Wè la, se fè yo k vini apa. M pral montre w lè yo soti avèk fè yo. La, se pa la non l vin anvan. Lè yo soti avèk fè yo la, li fè wout sa. Premye bagay y al mete ladann nan, yo mete l nan zòn sa. Yo mete yon premye plywood nan fè a, yo mete yon premye plastik, men kote fè a vini. Epi yo mete plywood sa yo ladann, yo mete yon sòt de eponj ladan li pou fredi pa antre. M pral montre nou eponj lan. Men eponj yo mete ladann nan. Lè yo fin mete eponj sa, apre sa, eponj ble sa, yo mete bagay nwa sa, wè li. Epi depi lè li soti la tou, li pare pou travay. Men tout chèn nan, wè l. Epi li, la l fini devan kote m te kòmanse ansanm avè nou an. Wè l, yon chèn, yon liy, chak gwoup moun ap fè yon bagay. Sa m vle di, poukisa m fè videyo sa? E, gon kote l kòmanse ke nou m pa pale de li, se yon plan. Yon plan, yon objektif. Anvan w wè kay la l fini lòt bò a, wè l pran tout pwosesis sa yo, gon plan k trase. Gon plan k trase. Yo swiv plan, yo swiv mezi a, jiskaske l al vini la. Mwen menm sa m vle di w. M pa konnen nan ki nivo ou ye nan lavi w. Premyeman, m pa konn ki plan ou gen pou lavi w. Pase sonje m te di yo fè yon plan. Apre plan an, yo fè yon pwojè pou yo wè ki kantite kòb l ap vini, pou yo peye bòs, pou yo peye travayè, pou yo peye transpò. Men pil fè yo m t ap di nou an. M pa konnen ou menm si w gen yon plan pou lavi w, sa se 1. Dezyèmman, m pa konn si w fè yon pwojè tou pou lavi w, sa fè 2. Twazyèmman, m pa konn nan ki faz ou ye nan konstriksyon lavi w la. Gen moun k ap kanpe nan wout. Gen moun, petèt, se nan pati pentire a, li p ap menm tann li fin pentire menm, l antre ladan l piske l ka dòmi konsa. Gen moun, menm beny yo p ap met nan lavi yo menm, paske yo wè l alèz konsa. Sa depann de chak moun. Ou menm, e sa fè m ap di w, konsèy m ap ba ou, pa swiv moun, swiv plan ou gen nan lavi w lan, epi si w echwe tou, pa bay moun pot chay. Poze tèt ou kesyon, èske w te gen yon plan? Èske w te gen objektif? E si w rive tèl kote, sa k fè w kanpe? E ki kote w vle ale? Ki kote w dwe ale? Ou konprann sa m di la? Epi, ou menm, li pa janm twò ta, ou ka toujou fini kay lavi w la. Men konsa tou, si w pa janm pran desizyon pou konprann sa w wè m ap di w lan la, ou p ap janm konn ni ki kote w ye, ni kote w prale, e w ap toujou bay moun pot chay lè yon bagay pase nan lavi w.